Bonjou, bonswa, fanmi, zanmi YouTube mwen yo. Kòman nou ye? Nou anfòm? Mwen kwè nou anfòm ak Granmèt la. Mwen byen avèk Granmèt la. Jodi a mwen tounen back ak yon lòt videyo. Videyo jodi a se kòman pou nou fè perik. Avan m ale pi lwen, abòne ak chanèl la, pataje l, like li. Voye l bay yon zanmi w, yon fanmi w. Mwen itilize tèt mannken sa pou mwen ka fè perik lan pou nou. Paske mwen panse l ap pi fasil. Mwen itilize de cheve sa yo. M pral koupe yo. M pral ranje yo nan cheve mannken an. Nou wè li? Wè li parèt byen pwòp, byen curly. M mete l nan tèt mannken an kounye a mwen fini. Nou wè jan l parèt? Li parèt vrèman, vrèman bèl. Epi talè m pral mete l nan tèt mwen pou m ka ranje l byen. Wè kounye a m mete l nan tèt mwen, mwen ap ranje l. Mwen byen renmen jan l parèt lan. Li parèt byen bèl. Mwen vrèman, vrèman renmen l epi wè li m ap netwaye l byen netwaye pou m ka bagay li. M vrèman renmen l. Li wè li pa long, li vrèman kout. M ap netwaye l, m ap mete mous ladan l epi pou mwen ka fè li pi bèl. Nou wè, nou wè li. Li pa vrèman long, li byen kout. Mwen kwè si nou sou chanèl lan toutan m ap montre nou plis bagay, m ap montre nou kòman pou nou fè tout jan perik. Sa se premye a, sa se yon ti curly mwen fè tou piti. E m ap montre nou lòt. Abòne a chanèl la lè mwen fè yon lòt pou nou kapab wè l. Ok, bye bye, mèsi anpil a tout moun ki t ap gade m yo.